porque ele, por exemplo, tem um espaço enorme pra ele. Esse cara é doido. Eu fui lá atrás dele e falei, ó, tem que respeitar o presidente, rapaz. No dia seguinte, estava aqui na Câmara dizendo que ele era o presidente. Ele é doido, eu fui lá atrás dele, ele falou, cara, eu sou presidente do Brasil agora. Aí eu fui perguntar, ele falou, pô, a cabeça dele tá doido, presidente. Eu pedi desculpa aí em nome da gente, porque a gente tá contigo, presidente. E tamo junto, presidente. Valeu, valeu. É nóis, obrigado. Você esteve lá no Haiti quando o exército estava lá? Sim, esteve lá, esteve lá, obrigado. Ok, zanmi nou yo, se jan nou tande an, e jan nou ka wèl nan tit lan tou. Donk, videyo sa ke nou te voye avan ki te moutre ke yon Ayisyen ki te vrèman atake pèsonalite prezidan oubyen derespekte prezidan, ann di dezonore, ann di manke dega, tou sa. E jan gen moun ki itilize tèm imilye, tou sa. Mwen m pap itilize imilye, sa e manke dega, derespekte, ok, prezidan an pa yon konvèsasyon ke li te ouvri ansanm avèk li, yon kesyon ke li te abòde l. Donk, kesyon an se te ke prezidan ou pa prezidan ankò, daprè eleksyon ki fèt, selon ou, tout moun resevwa mesaj la nan WhatsApp yo, e ke kounye a ou pa prezidan, se mwen ki prezidan. Donk sa se yon bagay foli li te ye, mwen menm, franchman, m te reflechi sou sa, m pa t ko konprann egzakteman. E se sa misye te di, paske vwa misye te parèt ba, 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 nan jounalis ki te vrèman anrejistre vwa misye nan moman an. E pawòl yo pa t soti byen, e m pa t ka sezi, e finalman, nou vin sezi egzakteman. Misye esplike sa, jan w wè, e patnè a li menm li ap esplike nou sa la a. Donk, li vini pou l mande prezidan an padon, paske, fò m di w byen, sa te gentan fè yon bann tole, yon bann rale, mennen vini, anpil Ayisyen te an kè sote, paske y ap di èske y ap jwenn travay nan konpayi yo, èske konpayi yo pa pral ba yo pwoblèm, si apwòch sa l fè prezidan an, se yo pa pral atake lòt Ayisyen, yo pa pral atake Ayisyen, eksetera, li misye tou, yo t ap di misye pral nan cho, eksetera. Men, finalman, nou fini pa wè ke Ayisyen sa a, li menm, nou ka wè li ak ti chemizèt li sou li, fò m di w byen, Brezil cho, cho, anpil chalè nan Brezil, e sa k fè w ka wè misye avèk ti chemizèt li sou li, jisteman, paske l fè anpil cho, sitou nan tout Brezil. Nan tout Brezil aktyèlman la, menm kote ki fè pi frèt nan Brezil aktyèlman la, li fè cho. Menm ke chalè a, konparativman avèk lòt kote yo pap menm, men se chalè kanmenm. Nòmalman, e m t ap reflechi, e si sa ta fèt vre, e si prezidan ta leve kont Ayisyen nan tèl fason sa, e kòman sitiyasyon Ayisyen yo ta pral vin ye nan Brezil, nou t ap reflechi, e nou te menm ap panse, menm mwen a madanm mwen, nou t ap panse, nou t ap di, èske sa pa pral gen enpak sou kesyon natiralizasyon e ke nou nan Brezil ki ouvè pou nou, paske aktyèlman la, nenpòt Ayisyen ki vle natiralize brezilyen, yo kapab. Li fasil, li trè klè, avèk moun Bolsonaro li menm mete a dispozisyon, jisteman pou kapab, ann di, ede popilasyon an, nan sans si yo bezwen natiralize, yo ka natiralize, e kèlkeswa, okontrè, lè yon moun gon timoun li fè nan peyi a, menm li pi fasil ankò pou l fè sa, yo kreye mwayen pou sa. Donk, m t ap mande èske dosye sa yo pa pral kanpe, èske kounye a la yo pa pral resevwa dosye sa yo yon lòt jan, parapò misye se youn nan moun ki natiralize ki emèt grav erè sa oubyen ki fè fot sa, nou ko jije ke se yon grav fot, men pa apwòch lan, lè nou vin konprann apwòch lan, apwòch sa pa ka yon apwòch moun tèt dwat, se yon apwòch moun fou. Donk, parapò ou menm tou k ap tande la, ki deplase, kite Ayiti, se pou yon bezwen. Donk, ou pa ta kwè ke se ta nan yon nivo konsa pou Ayisyen ta vini, eksetera. E mwen, m t ap reflechi, m t ap di, bon, Ayisyen bay pwoblèm ann Ayiti nan kesyon politik, e depi gon pwoblèm ann Ayiti, nou wè kòman Ayisyen ap kraze brize nan manifestasyon, eksetera. Piske ide a nan tèt yo, m ap mande èske se pa pati politik ki te itilize yo, ki te itilize misye jisteman pou l te kapab ale demantle ankò, fè apwòch sa a prezidan. Men, reyèlman vre, se pa youn ni lòt. Se te egzakteman misye ki te vle manifeste foli li. Pèsonn pa ka konnen èske se yon hit li bezwen fè tou, parapò avèk prezidan an. Men, an tou sòt, ou konnen Brezil, prezidan toujou genyen yo, oubyen kenpòt lòt peyi, de prezidan ki mache dan an plèn ri, sètadi ki kapab dyaloge ak kèlkeswa pèsòn nan. Donk, isi nan Brezil egalman, li konsa, kote ke yon prezidan kapab pale avèk yon yon moun a viv vwa. San l pa dèyè miray, san l pa dèyè yon mi, yon vit, eksetera. Ou ka wè misye ki tou prè. Ki genyen m poko lage. Men, n ap di ke nan nasyon brezilyen an, tout brezilyen yo pa egal. Donk, chak kategori yo, fò m di byen, lè w antre an Brezil, ou jwenn italyen, ou jwenn espanyòl, ou jwenn pòtigè, ou jwenn japonè, ou jwenn chinwa, ou jwenn tout kalite nasyon la. Donk, sa vle di ke lè w pale de Brezil an swa, se yon varyete. Ok? Se yon varyete, se yon varyete. A di w, chak gon yon fason yo wè. Pa egzanp, si w ap travay, pa egzanp, nan yon ka, tankou mwen, m ap travay nan yon konpayi, se plis italyen, ok? Se plis italyen. Ou wè, italyen yo gon fason yo fonksyone. Alman ki diferan avèk alman yo, ki diferan avèk japonè yo, ki diferan avèk chinwa yo. Sa di, sa pral depann de ki tip de brezilyen ou antame, konprann? E depi l vin sou tè a, li se soti nan orijin li se la, men depi l vin la, li, posibilite a, menm jan timoun mwen an la, li son Ayisi, li son, ann di, li pa soti Ayiti, li fèt isi, men piske manman l, papa l soti Ayiti, donk, jeneralman, li pral gon tandans, tandans li pral gen, tandans ayisyen, mezanmi. Li p ap ka gen tandans brezilyen, li p ap ka gen tandans japonè, li p ap ka gen tandans italyen. Ok, li pa italyen, e ayisyen li ye. Li, sa k fè l brezilyen, e paske l fèt sou tè a, alò yo aplike l sa yo rele dwa, e Brezil aplike menm lwa avèk Etazini, menm lwa avèk Lafrans. Paske gen anpil peyi ki konsa, ok, depi moun nan fèt sou tè a e li pote tit tè a. Zanmi nou yo, se la nou.